Tankou ou menm ti bouzen sa, sa ap bay bout Djasha. Yon bagay rive m konsa, w ap ri nan malè m. Lavi gen revè Djasha. W ap jwenn a zo koko w. Bon, se defann m ap defann ou, kounye a w ap pale konsa? Tchwabalman di l te konnen, li pa janm avèti pèp la sa, kounye a se lè kaka vini o l konnen. Ou pa konn wè lè moun ap defann ou, vye egare. M wè se defann w ap defann mwen vre wi. Bat lè epizòd 2 paw la soti pou va vin Ah Bondye! Ah Bondye! Bondye pran ti dlo pou mwen silvouplè. Epizòd pa m, jamè m pa fè bouzen a kamera ankò. Vi m chanje, m koke an silans. Oh! Ebyen oke Djasha, jou paw la pa lwen pou l rive. M konnen w ap vin moute sou rezo a dlo nan je. E pa wè Miko isi. Bon, Black la, kot sa te gentan gen la pou al lage epizòd 2 pou menm al rive bwè klowòks, gad eta w. Mwen menm wè koko m la, m egrèt yo te wè koko m, men nan moman la, m ap ba moun defi pou yo wè l ankò, paske sa yo te wè a se ansyen koko a, wè nouvo koko sa m gen la, s on bagay nèf, moun p ap janm wè l ankò. Fè espò avèk koko chanj ou la tande Djouly. Mi lòt la vin la pou l vin touye m plis ke klowòks la. Fè respè w tande machè. Bon e pa mwen ki ta vle videyo a nan lari. Malandren an mande m 1000 dola, m fè kèt m bay 1000 dola, i fè mwen al lage videyo a. Wè misye, si m pa touye l m ap manje. Oh! Pa fin pase pou viktim ou w ap manje nèg. Lè w t ap fè afè w m wè videyo w jan w t ap gouye la ou te byen dous. Kounya w kaka voye, ou pa ka vin di w ap manje nèg la. Kounya ou menm, w ap pridan avèk vi w pou sa pa rive w ankò. W ap wè mwen menm, koko m pa gen dwa pran lari menm. Bon poukisa menm black la wal bwè klorèks sa menm pou ti 1000 dola m mande w e tandiske w gen anpil lòt moun kap baw kòb sa pa anyen pou ou pou te banm 1000 dola e m te di w depi w te banm 1000 dola m pa tap peye. Ou gen kè ou vin repete m bagay sa la? Tandiske se bon mennaj mwen ye? Ou wè sa w fè a wap peye l. Paske ou wè tout sa w fè sou tè a sou tè wap peye l. Ou gen ti sè, ou gen manman, ou gon fanmiy. Sa w fè m nan pap rete konsa non. E pa paske m menase w, men m lage tout bagay nan men Bondye. M pap dekouraje non. Paske m konnen gon Bondye. Si m bay la te sakaje m vre m brè klorèks la, men mwen menm m pap m ap pran kouraj. Men ou menm ou gon bagay ki pi mal ki pou rive w antanke gason paske w sanwont tankou se chen. Pou konfyans m te fè w. Wè sa k rive m nan, anpil ti jèn ap pran egzanp nan al fè vye malandren konfyans. Se konfyans m t al fè w ki fè w wè sa rive. Si m ta fè afè m ansanm avè w, m te di no telefòn, no bagay, sa pa t ap janm rive m jounen jodi a. Se paske se yon konfyans m te fè w ki fè sa rive m. Ebyen, tout moun ap pran leson akoz de videyo sa, men mwen menm, m p ap dekouraje. Bat bravo pou sa! Bat bravo pou sa!